Jodi a mwen deklare sou lavi w, depi se plan ènmi an te fè sou ou, depi se sa ènmi an te fè ki te di konsa premye janvye 2026 la ou p ap wè l. Mwen deklare sou lavi w, se pou Bondye fè w wè 2026 la, se pou Bondye tout plan Bondye te genyen ki te planifye pou ou, se pou yo reyalize nan lavi w. Paske anpil de fwa nou konn wè ane yo, lè ane a pral tèmine nou di bon, n ap wè l. Men ou pa konnen ki plan ènmi an li menm li te fè sou ou. Se poutèt sa fòk ou toujou remèt lavi w nan men Bondye pou di Bondye konsa pou l pwoteje lavi w. Paske ou pa konnen ki plan vrèman yo fè, ou gen dwa panse ou di bon, pa ret anpil jou, w ap wè l. Men lè w vin gade depi pou 31 an, ou kòmanse gen pwoblèm. Li gen yon moun ki wè 24 la, ki pa wè 25. Sa vle di ou gen dwa wè 31 an, ou pa wè premye an. Si w pa remèt li nan men Bondye, si w pa di Bondye pwoteje lavi w, ou gen dwa pa wè l. Sa vle di si w menm ou wè w ap leve maten an, si w ap respire maten an, ou sipoze di mèsi pou gras sa, pou favè sa, paske l gen anpil, anpil moun ki te fè plan. Yo te fè plan pou premye janvye, e yo pa wè menm 24 la, yo pa wè ni 25 lan. Men ou menm Bondye fè w wè l. Di Bondye mèsi, ou pa sipoze engra paske Bondye fè w wè l. Bondye beni w.